Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a mwen vin avèk yon ti videyo pou nou ki trè espesyal. Ok? Nou deja konnen ke tout videyo m yo se videyo ki trè espesyal. Jodi a nou vin pale sou yon bagay k ap fè aktyalite nan moman an. Ok? Nou vin fè yon ti pale, nou vin pote yon ti konsèy, ok, nan sa k ap fè aktyalite a. Nou deja konnen ke mwen se Ton Will, papa bon kè, nèg konsèy la. Mwen di mèsi avèk tout moun ki gintan abòne e tout moun ki poko abòne yo tou. Mèsi avèk tout moun ki pe ede nou pataje videyo yo, tout moun ki kite kòmantè pou nou, ok, mèsi. Jodi a, nou vin pale w konsènan de prank Widiana ansanm avèk Kalezo a. A, ou etone? Met zòrèy ou prè, ou pral tande yon pakèt bèl pawòl. Dakò? Jisteman, m kwè nou tout t ap gade prank yo, dakò? E Widiana avèk Kalezo, byen pètèt se nan tounaj yo ta prale, dakò? Ke te gen plizyè lòt moun ki te la nan kote yo te fè eskal la. Dakò? Men anndan chanm kote Widiana a te ye a Kalezo a, se yo de a sèlman ki te la. Ok? Vrèman vre, Kalezo mande Widiana yon ti bagay. Ok? Bon, Widiana, ok, malgre t ap fè ti kapris, nou abitye avè sa yo, paske gason yo, nou konnen sa, paske fi yo dèfwa toujou ap fè ti kapris, men ki pa t bay anpil difikilte pou Kalezo te jwenn sa l te mande a. Dakò? Vrèman vre, Widiana gintan mete l sou sa a. Dakò? Nou t ap gade videyo a trè byen. Se jis aprè, pandansetan Widiana gintan sou san li, ok? Ti souse gintan ap fèt, mayo gintan ap retire. Dakò? Lè sa Kalezo di non, se yon prank. Mezanmi, Tèt chaje. Lè moun nan gintan mete w sou sa, ok, kijan w konprann sa? Kijan w pral reyaji sa? E Widiana li menm ki deja, nou deja konnen deja, ki te gintan deja gen anpil pale de li menm, anpil vye mesaj de li menm deja, vin mete ansanm avèk prank sa Kalezo vin al fè a, ki pral gaye sou rezo sosyo yo, ok, sa pral rann ke Widiana nan plis pwoblèm. Se kòmsi m ka di w, se ou pral mete yon klou sou yon apse, ok. Malgre Widiana te vòltije, te di non, Kalezo non, efase li, non, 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 pa pibliye li bagay sa yo, pakèt bagay. Bon, Kalezo pa deside. Kalezo li menm sa ki te nan tèt li menm se pa, se prank lan ki nan tèt li, paske se prank ki te vin fè avèk Widiana. Malgre Widiana li menm li te panse se yon bagay serye, lè Kalezo mande l ti bagay la vrèman, malgre fè ti kapris, malgre fè bagay, men li vin aksepte kanmenm, ou wè li gintan ap moute, li gintan moute kabann, gintan ap retire rad sou Kalezo, tou sa, ok. E Widiana li menm? Sa vrèman deranje li. Ok? Paske Widiana son moun ki gintan gen anpil move bagay y ap bay sou li deja. Ok? Sou rezo sosyo yo, yon pakèt jouman y ap di li, yon pakèt bagay deja. Nou deja konnen, nou konnen yo deja. Sa k pase? Enben li menm pou l fè repons, pou l ba Kalezo repons lan, ok, sa li oblije fè? Paske m pa konnen, genlè se nan yon lòt tounaj yo genlè ta prale ankò. Yo te òganize manje pou yo te ka manje avan y al fè tounaj la. Men sof mwen yo genlè konnen ke Kalezo son moun ki renmen ti ji sitwon li. Enben Widiana di li menm, an li menm li di bon pou l ka, pou l ka revanje kont Kalezo, men kisa l ap fè? Vrèman vre, sa Widiana fè, Widiana, m pa konnen si se 2 jou l fè, si se 3 jou l fè, li pa t lave bagay la, e li dòmi sou bagay la, pandan lannwit la ankò, m pa konn konbyen fwa li pipi, ok, nan demen maten, Li tou lave bagay la, li mete l nan yon vè, li fè yon sitwonad. Ok? Li fè yon sitwonad ki te pou Kalezo. Vrèman vre, lè Kalezo vini, tout lòt mesye yo vini. Ok? Kalezo pa renmen bwè lòt ji yo. Ok? Kalezo se ti plis ji sitwon li. Ok? Tout moun antre, y ap chita ap manje vrèman. Lè yo vin avè ji a, kounye a, y pran ti ji Kalezo a pou li, apa! Dakò? Kalezo se yon moun ki tèlman renmen bwè ti ji sitwon li. Kisa l fè? Li pa menm poze menm. Se kout, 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 li bwè ti ji li. Ok? Se pandan Kalezo fin bwè ji a, se lè sa a, Widiana di, m fè w bwè dlo afè m. M fè w bwè dlo bouboun mwen. Ha! Se lè sa Kalezo ta mouri. Se lè sa Kalezo vòltije. Ok? Deplozay fèt. Te menm gen yon lòt ti dam ki te ansanm avèk yo. Ok? Ti dam nan blese nan men, nan bare bare Kalezo pou li pa rive sou Widiana. Ok? Kisa nou ka konprann nan sa a? Paske, an mwen menm, M twouve bagay la parèt on ti jan konplike. Bagay la parèt on ti jan konplike e bagay la depase lèbòn. Paske kòm nou menm etanke nou se moun k ap bay konsèy, nou gen mo pa nou nan sa. Paske pa bliye, Kalezo, ni Widiana, se 2 atis popilè, se 2 atis ki gen anpil moun k ap swiv yo. Dakò? Se 2 atis, ok, ki k ap fè hit nan moman. Pandansetan, anpil moun k ap swiv nou, gen moun se k ap swiv nou, gen moun k ap pran egzanp sou nou, ok, gen moun ki renmen sa n ap fè a, ok, gen moun n ap fè ri, yon pakèt de jan de bagay. Men mezanmi, e mwen menm, m twouve bagay la parèt yon ti jan enpe difisil. Paske, Widiana li menm, Widiana pa janm vle ke pou prank e Kalezo fè ansanm avèl la ta pran lari. Paske dirèkteman Kalezo bezwen mandel yon ti bagay. E li menm ki te anvi, li sou sa tou. Ok? Li vle ba Kalezo ti bagay la, men e Kalezo li menm ki pat sou sa. Kalezo li menm se prank la ki enterese l. M gen kèk kesyon m ta renmen poze nou. Ok, ou menm ki gason, si se ou menm ki te nan plas Kalezo, kisa w t ap fè? Humm Pandan ke ou mande Widiana bagay la, vrèman ou te vini pou te fè yon prank, ok, men Widiana baw bagay la, kisa w tap fè? Humm Ou menm ki fi tou, si se ou menm ki te nan plas Widiana, Eske se konsa w tap reyaji? Eske se konsa ou tap remèt Kalezo prank ki te fè a? Eske fason l remèt li a eske l bon? Hum? Pase m ta renmen ke 2 kesyon sa yo pou nou ta reponn mwen yo nan kòmantè yo. Mezanmi mwen menm konsèy pa m paske si se mwen menm ki te Kalezo, sa an mwen menm, m konn kijan ke m tap reyaji. Paske sa rete mwen menm pèsonèl. Paske chak moun pral bay opinyon pa yo. Eske Kalezo li menm li byen fè? Li byen fè lè fini la pibliye videyo a. Eske l byen fè? Eske li menm Widiana li menm tou li byen fè pou l ka revandike, pou l ka revanje kont Kalezo, li fè Kalezo bwè dlo bagay la. Dlo boboy. Eske li byen fè? Eske li byen fè Kalezo bwè dlo bouboun nan? Di m non. Mezanmi, mwen menm konsèy pa m, pa bliye ke, mesye dam, nou se yon modèl. Anpil moun renmen nou, anpil moun ap swiv nou. Konprann? Gen de bagay, e, an nou pa twò kite yo manipile nou. Paske fòk espri pwofesyonèl la nan tèt nou. Pou nou travay avèk espri pwofesyonèl la. Paske jan, paske, ba yo, li pa bèl konsa. An mwen menm li pa bèl konsa. Paske nou se de egzanp. Ok? Eske l bèl konsa mezanmi? Humm? Pou yon fi, paske, paske m toujou tande yo toujou di ke lè fi a li menm, li fè sa, li fè w bwè dlo devan li, se yon gwo pwoblèm, dèfwa li konn rete yon obstak pou ou, ok, dèfwa se manman w ki pou fè remèd pou ou, paske se sa m konn tande, ok, men èske l bèl, ok, ou plen moun k ap gade w, ou gen anpil moun ki dèyè w k ap swiv nou, se jan de bagay sa yo pou n ap afiche, se jan de reyaksyon sa yo, kote egzanp moun k ap gade yo ap pran nan sa mezanmi, humm, kote egzanp y ap pran ladan l, humm, di m non, bagay la rive twò lwen, bagay la rive twò lwen. Paske, dirèkteman, nou dwe fè yon bagay. Paske, sa n ap fè a menm li pa pou nou. Paske, se pa sèl nou menm k ap gade l. Lè nou fin fè l dèfwa menm, nou pa menm gen tan pou nou gade l. Se moun k ap gade l pou nou. Men lè sa tou fò nou fè yon bagay mezanmi. Pou nou pa fè moun desi de nou menm. Vrèman n ap fè prank. N ap, jan yo di l la prank oubyen prank. N ap fè l. Men gen de bagay, yo rive twò lwen. Se de bagay m te ka di w ki make lavi moun. Se de bagay m ka di w ki ka rann ke sa rive kote l pa t dwe rive. Kote ke lòt la li menm li bwè dlo devan w. Paske ou pa konn konbyen jou devan fè. Paske lè moun ap prepare pou ou, ou pa konn konbyen jou, si se yon semèn, si se 2 mwa, si se mwa li fè, si se 2, 3 jou, 4 jou yo, konsa. Ou konprann, l ap prepare, li kite devan an, e la, byen konsonmen, li pa lave, li pa fè anyen ladan, epi l ap pipi tout jounen. Ok? Lè fini, epi l fè w bwè dlo sa. Mesye dam, Sof mwen m ta di ke repanse bagay yo, paske sa yo pap mennen nou nil pa. Ok? Mwen sof mwen sèl sa m te ka di, sa yo se divizyon y ap kreye. Paske nou menm atis yo, n ap bay plezi, paske mwen menm m toujou pran le swen m pou m ap gade nou tou. Pou m ap atire de egzanp sou nou. Mwen sa fè m pa poste videyo yo. Ok, ni prank a Widiana, ni prank a Kalezo a, paske m konnen ke anpil nan nou nou gitan gade yo. Nou gitan gade prank yo deja, m pa bezwen poste yo. Men pandan se tan mwen menm m pa t vle rete inapèsi pou m pa t fon pale de sa, pou m pa t voye yon konsèy ladan l. Ok? Jan pwovèb la di, ret trankil se remèd kò. Ok. E mwen menm tou konsèy tou map voye pou nou mesye yo. Wè bouch sa, bouch sa nou genyen la, bouch sa pa dwe manje kenpòt kote. Bouch sa pa dwe ale kenpòt kote, bouch sa pa dwe di kenpòt pawòl. Pase gen de kote ou manje, dèfwa, demen si Dye vle sa ka rete yon gran pwoblèm. Gen de kote bouch sa li menm li pale nan yon bagay, Se yon gran pwoblèm. Mezanmi, m konprann vrèman vre. E Widiana li menm li revandike, ok? Lè l chache jistis li vrèman, pou li ka fè tout moun wè ke li jwenn jistis li avè Kalezo, men pandan se tan, bagay la vrèman konplike. Bagay la vrèman grav. Humm Eske nou menm kap gade la eske se nan sikonstans sa nou tap renmèt kalezo prank pay la eske nou menm tou jan kalezo fèl la eske nou tap pibliye e videyo prank kalezo tal fè avè widiana na kite repons pou mwen ok m byen kontan ke nap gadem jounen jodi a paske m paka rete inapèsi fok nou pale. Dakò? Men mwen menm, etanke moun ki renmen sinema, dakò? Etanke gen yon pakèt moun, paske sinema a se nou menm piblik la ki fè l mache. Ok? Se nou menm ki ede atis yo avanse pi lwen. Men pandan se tan tou, atis yo, fò nou pa fè de bagay pou dekouraje moun. Ok? Paske gen yon pakèt moun k ap dekouraje. Gen yon pakèt moun k ap santi yo vekse. Pou y ap gade jan de bagay sa yo. Fi ap fè gason bwè dlo devan bagay. Non! Paske se pa yon bagay ki nòmal. Ok Antouka m te vin pase la fè ti video sa M pap rete twò long Sof mwen map tann kòmantè yo Eske Prank lan Kalezo fè sou Widiana a, èske nou menm gason, si se nou menm ki te nan plas Kalezo, èske nou t ap lage pwent lan nan la sou rezo sosyo? Oubyen èske lè Widiana te asepte ban nou ti bagay la, èske nou pa t ap pran l, kisa nou t ap fè? E nou menm fi yo tou, èske lè Kalezo te vin mande nou ti bagay la, èske nou t ap asepte ba li, kijan nou t ap fè? E aprè, jan Widiana li menm li vin revandike a, li vin fè prank pa l la, èske nou menm fi yo, èske se konsa nou t ap fè l? Jodi a, m vin chita fè ti videyo sa ansanm avèk nou. M kwè ke apre nou fin gade ti videyo a, n ap kite tout kòmantè yo pou mwen. Apre nou fin kite kòmantè yo pou mwen, ok, m ap li yo, lè fini m ap fè nou repons. Dakò? Mwen byen kontan m te ansanm avèk nou jounen jodi a. Nou konnen se Ton Will Papa Bonkè, nèg konsèy la. Apre w fin gade ti videyo a, pataje l nan plizyè gwoup, nan tout gwoup pou tout moun ka jwenn videyo yo. Paske se bèl konsèy, dakò? Mwen swete ke nou abòne ak chanèl la. Si toutfwa w poko abòne, lè w fin gade videyo a, w ap abòne, w ap pataje, lè fini w ap kite yon kòmantè pou mwen. Epi pa bliye ban m ti like la, ok? Mwen swete nou pase yon bòn fen de joune. Se zanmi w Ton Will Papa Bonkè, nèg konsèy la. Babay!